M ap pwofite salye tout moun ki ap gade nou la nan moman an la, e tout Ayisyen konsekan, tout Ayisyen ki genyen Ayiti kòm patri ke yo renmen anpil. E non pa m se Marc Aurel Phénéus, mwen se pastè nan Legliz Kretyèn Source de Vie Cap Haïtien, e mwen menm se pòtpawòl kowalisyon des églises dans le Grand Nord d'Haïti. Nou genyen yon enfòmasyon ki trè enpòtan ke nou ta renmen lanse a tout popilasyon an nan moman an. Se ke nou tout pa san savwa ke genyen de dekrè, genyen de lwa ki ap fèt pou peyi a oubyen ankò sou do peyi a, nan yon sans pou atire kolè Bondye sou nasyon an. E malerezman, nou reyalize ke gouvènman an, prezidan an ki ta sipoze ede nou, ki ta sipoze kouvri nou, ki ta sipoze pwoteje nou, men pa, kòm m ta va di, movèz enfliyans satanik oubyen dyabolik, ap pran seri de desizyon ki vrèman ki pa bon pou nasyon an a laveni. E nou menm kretyen, nou menm pastè nan sektè a, nou pran desizyon pou nou di oke dakò, s'il le faut, pou nou kapab chase demon sa a nan peyi a, chase demon sa a ki ap enfliyanse tout dirijan yo, e sitou prezidan an, nou va fè li sou jenou, nou va fè li pa lapriyè, men an menm tan, nou gen yon aktivite espesyal ke nou vle lanse pou le Grand Nord e pou tout teritwa nasyonal la, se yon kesyon de yon mach, yon mach pou nou ka pale, pou leve vwa nou, pou nou di non, non a jan de lwa sa yo, non a jan de dekrè sa yo, dekrè dyabolik, abominab, ki va atire de malè sou peyi a. E nou gen ansanm avè m kòdonatè mouvman, kòdonatè e kowalisyon an ansanm avèk nou ki se pastè Isaac Albert, ke li pral bay les suites nécessaires, li pral bay nou kèk enfòmasyon pou siplemantè sou afè mach sila. Wi, wi, se mach la se jedi 16 la, nou vle ke tout nasyon an kanpe avèk nou pou nou kapab chanje eskanp figi peyi sa a. Nou, pwotestan, nou di non, nou di c'est assez, nou p ap tolere sa ankò. Donk, nou vle tout moun kapab ansanm avèk nou. Donk, ke ou te pwofesè lekòl, ke ou te avoka, ke ou te sa ou te ye a, enjenyè, ke ou te pastè, ou te prèt, ou te, tout Ayisyen. Paske sa konsène nou tout. Jan peyi a ap prale a la deriv la, nou pa ka kontinye konsa. Donk, se yon pèp nòmal nou ye. Donk, jedi 16 la, wè pa wè, donk nou, tout peyi a, nou envite pou mache. Men, presizeman, le Nò, le Nò an antye, ebyen, ap gen mach toupatou dans le Nord. Donk, tout jèn nou envite, tout moun ki gen, ki vle wè peyi a chanje, ki gen espwa pou demen meyè, ebyen, nou, sa, se enterè, nan enterè pa w sa ye. Se pou kapab leve kanpe, pou nou kapab fè mach sa. Donk, menm si te gen lapli, menm si te gen solèy, menm si te gen nenpòt sa l ye a, mach la ap fèt. Donk, nou envite tout jounalis yo, paske jounalis yo, yo ap lite lontan, men y ap lite sèl, men nou kanpe ansanm avèk yo, ke yo kapab jwenn avèk nou pou fè si ke, ebyen, nou kapab leve defi sa. Mwen vle mete piblik la okouran de matrakaj ke mesye nan gouvènman yo ap fè pou kapab entimide nou, pou bagay sa a pa fèt. Paske plan yo fè a Pòtoprens, yo di si yo tiye 2 ou 3 nan nou, enben n a fè bak. Enben se plan sa a y ap fè. E mwen di sa se plis paske non sèlman yo te di sa, men yo eseye. Paske yè yo voye yon gwoup de 6 nèg sou 3 motosiklèt pou al chèche kay pastè Gérald Bataille. E pou yo kapab, pou yo di se lòt bagay yo vin fè, men lè pastè a rele, konprann ke, enben moun sa yo se de move moun ki vini pou kapab chèche l. E n ap mete gouvènman an an pinga. Nou menm se de jan de byen nou ye, nou pou lapè. Nou pral fè mach sa a, nou p ap boule kawoutchou, nou pa vle yon afè yon moun manyen, nou p ap menm fatra nou p ap kite nan lari. Donk, alò, n ap mande gouvènman an fè si ke pou yon peta pa tire. Fè si ke pou yon kout fizi pa tire, fè si ke pou pa gen yon ti gout gaz ki soti nan veso kote yo ye a, paske si nenpòt bagay.